Bonswa, benediksyon avèk nou tout. Non pa mwen se Michelle, pou sa k pa t konnen deja. Mwen espere ke nou trè byen, mwen menm mwen trè trè byen gras a Dye. Avan nou kontinye gade videyo a, m ap envite nou ale subscribe, n ap gade anba videyo a, n ap wè li ekri subscribe oubyen abòne. Si w fè l deja w ap wè l gri, ou pa bezwen klike. Si w poko fè l, w ap wè l wouj. De kisa mwen vle pale ansanm avèk nou jodi an? De kis nan ovè a. Kisa ki pwodui li e kisa k ap bon pou li? Kisa nou pa sipoze manje tou? Kis nan ovè lan, se sa nou manje ki koz li vin pwodui anndan nou, bagay pwodui chimik yo. Gen moun ki e dèfwa se enfeksyon tou. Gen moun ki di e pa enfeksyon, pa vre ditou. Nan sa n ap e manje yo, n ap bwè yo ki koz nou gen kis lan. Kis lan, se kisa ki pwodui li, se yon likid. Kisa ki koz likid sa? Se lè w ap manje, ou bwè reflesko, w ap bwè reflesko, chokola, kafe, bagay ki gen grès, ki gen grès, pwodui chimik yo, yo vin koz ke kò a vin gen yon pakèt likid ladan, epi se likid sa ki vin pwodui kis lan nan tete, ni nan ovè lan tou. Pou ovè lan, lè w al lopital, m pa konnen si nou konn swiv sa, doktè a konn di nou, tankou yon likid, tankou kote m ap viv lan, li rele fluoro, ou pa sipoze genyen l. Depi w genyen l anpil, ou pa chèche trete l imedyatman, li vin koz kis lan, li vin pwodui kis lan tou. Si ou bezwen konn kisa pou pran pou kis lan e kòman pou prepare li, kontinye gade videyo a e pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w. Men kisa ou sipoze pran pou kis lan, se bètrav, kawòt, siwo kann avèk lay. Sa se premye tretman. Nou konnen bètrav la gen anpil vitamin ladan e l bon pou kò ou, pou moun ki anemi, li bon pou moun ki fè tansyon, pou kolestewòl, epi li koz san w sikile byen. Li gen vitamin A, li gen B, epi li gen C. Epi li gen B1, B2, B3, anplis B6. Kawòt la gen vitamin A, li gen C, li gen B2. Pou kis lan, depi se bagay ki gen vitamin E, vitamin A, ou sipoze toujou pran li pou fonn li e pou entèdi kis e grandi nan kò ou. Depi se fwi ki gen vitamin A ladan, ki gen E, li enpòtan anpil, li bon pou e kis lan. Konsa tou ou ka pran ti bagay ki fèt an fwad mori, vitamin E a, ou ka bwè l tou. Li bon anpil. Kòman ou ka prepare resèt sa? Ou pran 2 liv bètrav epi ou pran liv kawòt, ou pran boutèy siwo kann epi ou pran bètrav lan, kawòt lan, ou graje yo, byen blende li, m pa konnen sa w genyen an, oubyen ou pase l nan djousè, si w te gen djousè an, li t ap pi bon toujou paske ji lan t ap vini pi pur. Epi ou pran lay lan tou, si w vle ou rache li an ti mòso, ou bwè l konsa oubyen ou blende li. Ou sipoze pran tretman sa 3 fwa pa jou, nan maten avan ou manje epi lòt 2 yo aprè lè ou fin fè dijesyon. Ou fè tretman sa pandan 3 mwa. Pa neglije. Pa egzanp, si w ta wè w fè mye, ou stop. Non. Lè ou gen maladi sa, li koz ou gen doulè, li ba w doulè e anba ti vant fè mal, li fè devan ou, pati devan w fè w mal. Konsa tou lè w gen règ, li ba w yon doulè ki trè di. Tout sa se kis lan, tout sa se kis lan ki koz sa. Ebyen, pa neglije fè tretman an, l ap bon pou ou, ke w al bwè konprime. Konprime a, mwen menm, m te fè kis. Chak lè m al kay doktè, yo preskri m yon pil konprime pou mwa, aprè lè w tounen, menm penpenp lan, li pa bouje. Li gen dwa fonn, l al leve yon lòt kote. Men, natirèl lan, se vrèman bon, vrèman efikas. Paske konprime a li menm, li gen yon pwodui chimik ki pa bon ladan, epi yo mete yon ekip vye bagay ki fè lòt efè sou ou. Mwen menm k ap pataje sa mwen gen ansanm avè nou an, li pa koute m anyen, li pa retire anyen sou mwen. Se avèk plezi pou m fè sa, pou m ede nou. Se konsa ou menm tou k ap gade videyo a pou subscribe, sa p ap retire yon penich nan pòch ou, ni yon ti tan nan tan ou. Si w rive jiske la nan videyo a, pa bliye pataje li, subscribe, pataje li pou lòt moun, fanmi w, zanmi w ka wè li. Epi si w gen yon dout, oubyen w ta gen yon bagay ou vle kòmante, m ap reponn ou imedyatman san pwoblèm. Epi like videyo a. E n ap wè nan lòt videyo. À la prochaine.